Kòman nou ye guys, se VKC Fashion, modèl jenès lan. Jodi a la m pote yon lòt videyo pou nou kote ke nou pral pale de 5 tip de pantalon yon gason sipoze gen lakay li. Yeah, 5 tip de pantalon sa yo ou sipoze genyen yo lan klozèt lakay ou. Nou pral aprann sa avèk VKC Fashion jodi a la lan ti bout videyo sa. Pa bliye aprè w fin gad videyo an, si w te enjoy li, pou like li, pou comment epi pou pataje videyo a pou ede travay lan pataje tout kote pou tout flannè ka jwenn mesaj yo. Premye pantalon yon gason sipoze gen lakay li se yon denim jeans. Yon denim jeans se sa w ap gade a la ke anpil gason ayisyen renmen mete e nou konnen kijan ke gason ayisyen lontan yo lè yo mete yon denim jeans kijan yo te toujou look chèlbè ladan l. Dezyèm pantalon yon gason sipoze gen nan klozèt lakay li se yon trouser pants. Trouser pants lan se pantalon twal, an bon kreyòl yo rele l pantalon twal. Sa vle di se tisi sa, tisi twal la menm, sa w konn wè ke nou mete avèk vès, nou mete avèk chemiz lan, se li menm ki rele trouser an. Yon gason sipoze gen yon pè pantalon sa yo lakay li. Twazyèm pantalon ke yon gason sipoze gen lakay li, se yon chino pants. Chino pants lan, li pa ni jeans, li pa ni trouser pants lan, pou m ta di pantalon twal lan. Paske tisi sa, li yon ti jan pi di ke pantalon twal lan, men li pa rive lan menm jan avèk twal ki lan denim jeans lan. Mwen swete ke nou konprann sa. Chino pants lan, li yon ti jan pi di ke pantalon twal lan, men li pa jeans tou. Ok, m swete ke nou konprann. Katriyèm pantalon ke yon gason sipoze gen lakay li, se yon cargo pants. Yon gason, ou pa ka ap abiye, ou pa ka lan lamòd, ou pa ka ap fè flannè pou pa gen yon cargo pants lakay ou. Cargo pants lan se pantalon ki gen pòch akote yo. Ou sipoze gen youn lakay ou. Senkyèm pantalon yon gason sipoze gen lakay li, se yon plaid pants. Lè m di plaid, an bon kreyòl, se pantalon a kawo ke anpil moun, anpil gason ayisyen te renmen mete lontan, se yon pantalon a kawo. Paske pantalon a kawo a ka bay anpil casual outfit ansanm avè l, sitou lè summer time. Lè w mete ti pantalon a kawo, ou mete ti chemiz senp ou oubyen ti mayo polo sou li, bagay tèt chaje. So, mwen swete ke nou klè ke gason ou sipoze gen 5 tip de pantalon sa yo lakay ou. Ou menm tou, k ap gade videyo sa ki se yon fanm, ou sipoze al verifye klozèt mari w apre videyo sa pou wè èske l genyen yon denim jeans, èske l genyen yon trouser pants, ki se pantalon twal lan, èske l genyen yon chino pants, èske l genyen yon cargo pants, èske li genyen tou yon plaid pants ki se pantalon a kawo lan klozèt li. Enben, si w te renmen videyo sa, like, comment, share. VKC Fashion ap toujou la pou l pote bon bagay pou nou, men fòk nou ankouraje travay lan. Fòk nou subscribe. Lè nou subscribe, nou moutre ke tan an pa pèdi, tan an pa gaspiye, paske nou moutre nou apresye travay lan. Mèsi, m renmen nou anpil. N ap tann nou nan yon lòt videyo.